renmen dam nan. Daniel ap meprize l. Daniel ap meprize l. Daniel, wouy, gade. Daniel ap di m konsa ke m pa ka viv ansanm avèk li. Dam nan son moun. Dam nan son moun. Talè, banm Barbie Black lan. Barbie Black. Barbie Black, talè. Daniel di m konsa, Daniel di m konsa ke li pa ka viv ansanm avèk, li pa ka. Salut belle bébé. Bébé, ban m pale avè w. M ka pale avè w pou yon segond, ban m pale avè w. Yes, ou ka pale avè mwen. Wi, ban m pale avè w chéri. Siltouplè. Ok. Mwen menm m trè si ou pa rekonèt mwen. Answit tou, m pa rekonèt. Men pou mete w alèz, mwen konn Daniel. M pa t renmen a Daniel, non. M pa t gen yon relasyon konsa a Daniel. Men Daniel te marye ansanm avèk yon zanmi m. Menm sa w ap pase a cheri, zanmi m nan pase 10,000 fwa sa w ap pase a. Ok? Ban m pale avè w. Talè wi. Ban m pale avè w. Manman premye pitit li an. Relax cheri, relax. M ap pale avè w. Yes cheri, poze w. Ok. Daniel se yon moun, m fè w konprann, ti dam nan te renmen ansanm avèk ti jenòm nan. Talè, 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 talè. M ta renmen, m ta renmen, m ta renmen, si sa p ap deranje w, pou m mande blogè yo, pran, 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 pran. Degaje w cheri, degaje w. Ya, blogè yo, sa, m pa konn madam nan, madam nan wè m, mwen wè l. Sa vle di e pa yon moun mwen pase kondisyon ansanm avèk li. Mwen wè li di m rele l. Non, m pa rekonèt ou cheri, m pa rekonèt. Mwen wè li di m rele l. Mwen voye, li voye demand ban mwen, mwen aksepte, mwen rele l. Mwen aksepte, mwen rele l. Se pa yon moun mwen konnen, se pa yon moun ki konnen m. Sa vle, mwen wè l, li wè m. Sa vle di, se pou montre nou, se pa kondisyon m pase ansanm avèk ankenn moun. Ou mèt pale, madam. Sa vle di, moun, blogè yo mèt anrejistre pati sa. Mwen byen avèk yon demwazèl, demwazèl lan te ansanm avèk jenòm nan, li te marye a jenòm nan, tou sa. Menm sa w ap pase an, ti dam nan te pase l 10,000 fwa. Ou konprann? E answit tou, demwazèl lan te fè yon bèl tan a misye, demwazèl lan te ansanm avè l depi demwazèl lan te gen 18 an. Sa va? Demwazèl lan te ansanm avèk misye depi l te gen 18 an. E t ap byen viv everything. Apre sa, menm sa w ap pase an la, ti cheri, li fè demwazèl la menm bagay la. Sa va? Lè m wè bagay la yè swa ke w ap, you know, aji jan w ap aji a, m anvi pale avè w, m ap ekri anba bagay la pou w rele m, pou m ka esplike w, ti cheri, w ap bay tèt ou pwoblèm pou yon moun, se sa l fè pou vi l. Non, men sa k vin pase cheri, tande. Ou konprann sa m ap di? Li te marye a zanmi m nan menm, ou menm e jis, ou konprann, ou te ansanm avè l, ou te renmen avè l, li te renmen marye nòmalman ansanm ak ti dam nan, se sa m pa konprann. Ou konprann sa m ap di w la? So, m pa vle pou w ap bay tèt ou pwoblèm, ap kriye, ap di sa, gason come and go. Men sa k fè m kriye cheri, ban m di w. Wi, sa va. Men answit tou ti cheri, ou pa oblije ap tiye tèt ou pou yon moun ki k ap fè sa. Tande cheri, cheri tande, ban m pale avè w cheri. Sa l mache ap fè. Cheri, tande m, w ap tande m. Sendomeng, Etazini, whatever. Se sa l mache ap fè ti cheri, ok? So, pa chita bay tèt ou pwoblèm ap kriye pou bagay, non. Don't do it. It don't make sense. Epi ou twò bèl timoun pou sa. You are beautiful. Pou ap, Cheri, cheri, fon ti tan, w ap tande m? M ap koute w, cheri. Ban m esplike w, baby. Mwen ansanm avèk Daniel, Daniel rankontre, Daniel fè yon zanmi m, e pa yon zanmi m, yon moun te nan feyton ansanm avèk li, ba l nimewo m. Moun nan bay Daniel nimewo m. Moun nan bay Daniel nimewo m, de la etan mwen kòmanse pale ansanm avèk Daniel. Depi nan kòmansman cheri, mwen di Daniel, si w gon lòt timoun, si w gon lòt timoun, e si m konnen w marye, m p ap ka kontinye ansanm avèk ou. Kounye a la menm Daniel, dam nan ansent, dam nan ansent, Daniel kache m sa. On lè li genlè t ap voye on foto bay on lòt moun, epi foto a vin jwenn mwen pa aksidan. Men vant dam nan potko gwo. Kounya la menm mwen di Daniel konsa, ou di, paske li di konsa, men sa l di m de dam nan. Li di se, si w wè m nan pale ansanm avèk dam nan toujou, se ti bebe a ki kenbe m nan pale ansanm avèk dam nan toujou. Mwen pa ka viv ansanm avèk dam nan paske dam nan gen rankin, dam nan pa gen lanmou lakay li. Li di son kraze m t al fè, epi dam nan vin ansent, mwen tou kole. M pral poste, m ap poste, m ap poste, l ap pale ansanm avèk yon lòt dam ki pwòch mwen, li di dam nan konsa, voice yo la, screenshot yo la, li di dam nan konsa, mwen pa, se yon bagay m t al fè ansanm avèk dam nan, mwen tou kole le fè ke dam nan vin ansent. Kounya la menm, lè m di Daniel, ou di m ou pase, si w di m ou pase la, epi mwen wè vant dam nan gwo. Kounya li di m konsa se sezaryèn dam nan te fè nan premye pitit li, vant dam nan gate. Vant dam nan gate. Kounya la menm, mwen di ok pa gen pwoblèm. Nou kontinye, nou kontinye. Daniel kache m ke l marye, Daniel kache m ke l gen pitit lan. Lè m vin konnen Daniel gen timoun nan. Lè m vin konnen Daniel gen timoun nan. M di Daniel poukisa w ban m manti? M di poukisa w ban m manti? M di si m te vin renmen w, m te chwazi rete konsa. M t ap ret konsa. Kounya la menm li di m konsa, se paske mwen te di l, depi l gon lòt timoun, m p ap ansanm avèk li ankò, se sa k fè li ban m manti. Cheri, Daniel vin prezante lakay mwen devan fanmi m, devan zanmi m, devan tout moun. Devan tout moun Daniel vin prezante lakay mwen. Kounya la menm, mwen, m ap viv ansanm avèk Daniel, m ap viv ansanm avèk Daniel vin wè m Ayiti. Daniel vin wè m Ayiti. Se Daniel ki retire m Ayiti, ki vin mete m viv Sendomeng. Ki vin mete m viv Sendomeng. Kounya la menm, lè l vin mete m viv Sendomeng, Daniel peye kay li, sesi li, sela, Daniel vin wè m nòmalman, Daniel vin wè m dòmi dèyè do m tout bagay. Sa vle di yon moun ki gen madanm, yon moun ki gen madanm, m pa t ap janm panse ke moun nan gen madanm, yon moun ki gen madanm pa sipo pa ka lib konsa. Vwala. Vwala. Ayiti, Ayiti, m nan telefòn avèk Daniel tout lè. M pa gen lè ansanm avèk Daniel, mwen nan telefòn avèk Daniel tout lè, tout tan, tout maten, 1 è di maten, 2 è di maten, tout tan m nan telefòn ansanm avèk Daniel, tout jounen m se nan telefòn m pase l ansanm avèk Daniel. Daniel vin wè m Ayiti, nou dòmi ansanm, m di kèt, ki on moun gen madanm li lib konsa? M ap vin reflechi ke on moun ki gen madanm ki lib konsa. Kounya la menm, avan yè maten, gon moun ki di m sa kèk jou. Moun nan di m sa, on zanmi l ki di m sa kèk jou. Kounya la menm, mwen, avan yè maten, m ap pale ansanm avèk Daniel. M di Daniel, ou mèt ban m verite, ou mèt ban m verite, whatever sa l ye a, m ap poze w kesyon sa pou yon dènye fwa, paske devan Bondye a chak fwa, m ap wè, m pral fè screenshot yo, m pral poste yo sou paj mwen. A chak fwa mwen poze Daniel kesyon an, li nève. A chak fwa m poze Daniel kesyon an, li nève. Li toujou di konsa, oh se kont ou bezwen fè wi, se kont ou bezwen fè, se sesi, se sela ou bezwen fè. M di Daniel konsa, non, si m avè w, m avè w, ou mwen pa poze w kesyon èske, paske mwen gen dout lan, zanmi an gentan fè m sispèk sa, zanmi an gentan fè m sispèk sa, m plede ap poze l kesyon, Daniel èske w marye, ban m verite si w marye ou mèt di m, si pou m ret avè w m ap ret avè w, ou mèt di m si w marye, si w bagay. Li nève, li di e kont ou bezwen fè, ou pa janm pa bezwen fè kont avè m, ou sesi, ou sela. Mwen di Daniel konsa, avan yè maten, mwen di Daniel konsa, ou mèt ban m verite, whatever sa l ye a, ou mèt ban m verite kounya, pou yon fwa nan vi w ou mèt ban m verite. Li di Chris, li di Chris, mwen pa marye non m fiyanse. Pa respè figi nou. M di Daniel pa fè m kaka konsa. M di w pa ka di m ou fiyanse. Oparavan Daniel di m dam nan, men kijan dam nan fè rantre, se papa, Daniel di m konsa se papa dam nan ki rantre dam nan. Li di m se papa dam nan ki rantre dam nan. Kounya la menm mwen di Daniel, pa fè m sa, pa di m ou fiyanse avè l, pandansetan e ou k rantre l. Kounya li di, enben m ap ba w verite a Chris, mwen marye, mwen marye ansanm avèk dam nan. Mwen marye ansanm avèk dam nan. Se mwen menm ki rantre, pou jiska prezan li poko di m se li menm ki rantre dam nan. Men mwen konnen. Kounya la menm mwen di Daniel, anyen konsa, kounya nan telefòn nan m tonbe kriye, m tonbe kriye, m di pa pale avè m ankò, pa pale avè m, bloke m tout kote, m pa nan pale avè w ankò, m pa nan pale avè w, bagay pa pale avè m ankò.